Depi jou ki te premye oktòb 2021 an, pwosesis retounen rantre nan Chili vin ofisyèl aprè yon ane pandemi. Gen anpil nan konpatriyòt nou yo ki t ap chache mwayen kite isit ki te jwenn depòtasyon depi nan peyi Letazini, ki te deside pran vòl tounen pa bò isit nan Chili. Nan deklarasyon ofisyèl Alvaro Belolio, ki se chèf imigrasyon, ki te di tout moun ki antre nan pwosesis ou ki gen rezidans Chili ka rantre nòmal, avèk tout prekosyon k ap pran nan mitan pandemi sila a. Nou t ap pran kèlke opinyon nan mikwo Lavwadlamerik sou retou konpatriyòt sila yo. Monchè, m panse se yon lòt opòtinite ankò, menm lè ou konnen jan bagay yo difisil isit. Pa rapò a jan yo depòte moun yo, si yo gen entansyon tounen, yo ba yo posiblite pou yo tounen. E peyi yo, kote yo soti a ki Ayiti, ke yo wè yo p ap ka rete viv ladan l, ke yo chwazi retounen, sa se yon bòn opòtinite pou. E jisteman, mwen menm, etanke yon etranje k ap viv nan Chili, mwen m panse se yon inisyativ ki toutafè eksepsyonèl pa rapò a konjonkti peyi nou Ayiti, nou konnen kòman sa ye, sitou e moun k ap viv an fanmi yo, m panse se yon bèl inisyativ. Men, sa ki enpòtan tou, nou panse leta peyi a li menm, piske gen moun k ap antre, gen de mezi k ap pran, men m panse pou mwen menm se yon bèl inisyativ. Peyi nou an, li yon ti jan pa ofri nou tèlman anyen. Si moun yo te la deja, yo t ap travay, yo kapab ede fanmi yo, yo kab sipòte fanmi yo, menm si se pa grand choz, men plizoumwen, pou mwen menm se yon bon chwa. Mwen menm pèsonèlman, m panse ke s on bon inisyativ Ayisyen yo pran pou yo retounen vini Chili. Poukisa? Se paske nou konnen nan moman an peyi nou, moun yo pa twò an sekirite, e ensekirite a ki ap vrèman fè raj. E toutfwa ke se nòmal si moun nan gen rezidans nan yon peyi kèlkonk, menm si li pa t Chili, menm si li te Brezil, ke li twouve nòmal pou l retounen vin repran aktivite ke yo te genyen, e paske nou konnen majorite ladan yo gen timoun yo ki se chilyen, ki se chilyèn isit lan. Bon, m panse se yon bon inisyativ yo pran pou yo retounen vin ankò, vin travay. Pifò Ayisyen sa yo ki retounen isit nan Chili di yo sezi gwo opòtinite sa ke gouvènman chilyen ofri yo, paske gwo ensekirite ki blayi ann Ayiti ba yo gwo kè sote. John Caniglia, pou Lavwadlamerik, depi Santiago du Chili.